Bonswa, bonjou, bon aprèmidi, depandamman de lè w ap gade videyo sa a, w ap gade nouvèl sa a. Non m se Wansite Francius, mwen se kandida pou depite distri 107. M se inik ayisyen ameriken ki enskri nan balòt la. Mwen vle kanpe pou ou paske mwen kwè ke ou manke gen reprezantasyon. Mwen vle goumen pou ou paske mwen kwè ke ou pa gen moun ki reprezante w Tallahassee. Men sa mwen kwè, men pou premye rezon ou pral vote pou mwen. Mwen kwè ke si w gen 65 an e ke ou gen yon lajan ki fiks, sa vle di Medicaid, Medicare, Social Security, se sa w ap touche, mwen kwè ke yo dwe freeze tax ou a pou w pa peye ankò. Paske anpil nan granmoun yo pèdi kay yo paske yo pa ka peye tax yo. Therefore, mwen panse, si w vote pou mwen Wansito Francius, mwen pral Tallahassee pou m fè sèten vwa w yo tande l. M p ap ba w garanti ke m pral fè lwa a pase. M ba w garanti m ka fè vwa w tande, paske anpil moun ki rive Tallahassee, lòbiyis achte yo. Mwen menm, lòbiyis pa achte m, se mwen ki funded kanpay mwen. Dèfwa m pral goumen pou ou, paske mwen rete nan kominote a, mwen fè biznis nan kominote a, nou se mwen menm, mwen se nou menm. Mwen vle moute Tallahassee pou m al fè vwa nou pase, pou m al fè garanti yo respekte nou kòm moun nan Distri 107. Kit ou te Karibeyen, kit ou te Ayisyen, kit ou te Spanish, kit ou te kèlkeswa gwoup etnik ou ye a, mwen garanti w, mwen pral travay pou nou tout. Non m se Wansito Francius, punch number mwen se 61, mwen mande nou vote pou mwen e mwen apwouve mesaj sa a.